Fè anemi faltifòm. Men m konnen lè w fè maladi sa, se piti pou w ap piti, ou pa ka gwo. Kounye a e konsa m gade m wè vant mwen t ap moute men wotè l. Menm manje m pa t ka manje, se dlo sèlman m ap bwè. Vant mwen moute l moute. Gen de lè m al nan randevou, yo retire m nan liy nan, yo prese resevwa m, paske se yon moun ansent mwen, yo pa vle m kanpe. Kretyen m pa t ansent, men wotè vant mwen te ye. Pandan pastè Marco ap fè gerizon jenjanm nan, kounye a li di pran ti jenjanm, graje l, mete l bouyi, epi avan w dòmi vide l sou tout kò w. Kretyen yon sèl fwa m fè sa, vant mwen men mwen. M leve maten, kounye a m wè vant mwen, men li plat tankou yon pla men. Mwen di Bondye mèsi, mwen di pastè Chérubin mèsi, mwen di tout predikatè yo mèsi e m di legliz la mèsi. Ke Bondye beni nou.